Salut mes chéris, mwen espere ke nou anfòm. Avan m kòmanse videyo a, m ap pran le tan jis pou m remèsye chak grenn nan nou an patikilye ki pran tan yo, ki like, ki abòne e menm ki kite yon kòmantè pou mwen. M ap di w mèsi. E ou menm k ap gade videyo sa a pou la premyè fwa ki poko abòne a chanèl la, m espere ke ou abòne a chanèl la deja. Byenvni e ou lakay ou. Jan nou kapab remake, mwen nètman diferan konparativman avèk jan ke mwen te konn prezante videyo pou nou. Sa vle di, mwen pote yon lòt nouvo videyo pou nou ki nètman diferan ansanm avèk tip de videyo ke m konn fè oparavan. Mwen te gen pou mwen idrate vizaj mwen depi yè swa. Epi mwen di konsa, ban mwen filme videyo sa pou nou, ban m pote videyo sa pou nou, pou nou kapab wè sa ka rive gen moun ki sou chanèl la ki abòne avèk mwen, ki ka gen yon pwoblèm jis kòman li pa konnen kòman pou li idrate vizaj li, e kòman li kapab retire lèt nan vizaj li, e kòman li kapab retire grès, tach, e akne, tout whatever sa ke li te kapab genyen nan vizaj li a, li te kapab anvi gade yon videyo konsa, li pa jwenn li. Ebyen, mwen fè ide ansanm avèk nou, m panse ansanm avèk nou, mwen di, ban m filme videyo sa, epi m ap pataje li ansanm avèk nou. Ok, ou menm ki gen difikilte, ou konn pran men ou jis pou retire lèt nan vizaj ou, peze bouton, retire lèt, peze nen ou, retire lèt nan vizaj ou, pou mari ou, pou whatever moun nan ke ou konn ap fè l. Ebyen medam, jodi a, Camille Recette Lakay pote yon videyo nètman diferan konparativman ansanm avèk videyo ke m konn pote oparavan yo, ou kapab retire yo avèk ti pwodui natirèl ki gen nan kwizin lakay ou. Ebyen, tout ti pwodui ki gen nan kwizin lakay ou, Camille Recette Lakay ap montre w kòman ou pral ka fonksyone ansanm avèk tout, idrate vizaj ou, retire lèt nan vizaj ou, nenpòt sa ke li a. Ok. Mes chéries, kisa ke n ap gen bezwen jis pou nou kapab? Ok, nòmalman, kisa ke m ap gen bezwen jis pou mwen kapab fè yon ti mask, jis pou mwen kapab idrate vizaj mwen? La, sa se siwo myèl. M ap bezwen yon ti kiyè a kafe. M ap ajoute sa, se yon ti resipyan si toutfwa rès rete ladan l jis pou mwen kapab toujou konsève li. M ap ajoute 3 kiyè. Ok. Deja nou konnen byenfè siwo myèl, m pa menm bezwen ap di nou lè byenfè enpòtans siwo myèl. Kounye a la, dezyèm bagay ke m ap itilize, m ap itilize kafe. M itilize yon kiyè. Twazyèm bagay ke m ap itilize, m ap itilize bikabonat. Nou tout gen bikabonat nan kwizin lakay nou. Se tout ti bagay ou gen nan kwizin lakay ou, lakay mwen ke m ap itilize jis pou mwen kapab idrate vizaj mwen. Mwen fè l, li jis mache pou mwen, epi mwen jis pataje li ansanm avèk nou ki p ap itil mwen anyen. N ap mande w like videyo a epi kite yon kòmantè pou mwen, ou kapab di m kisa ki mache pou ou, kisa ke w konn fè ki idrate vizaj ou, epi ou kapab toujou pataje li ansanm avèk mwen, m ap vrèman kontan. Epi, ya, ou konprann, m ap vrèman kontan si toutfwa ou gen yon bagay ke w konn itilize ki vrèman bon pou vizaj, pou idrate vizaj, ou kapab toujou pataje l avèk mwen. M itilize demi kiyè paske. Aprè sa, kisa ke mwen pral itilize? Mwen pral itilize yon ti kiyè sik jis pou mwen kapab. Kounye a la, m ap ajoute ti kiyè a kafe sik mwen an. Aprè sa, si toutfwa ke ou gen sitwon ou bezwen vizaj ou eklèsi, ou kapab toujou ajoute kèlke kiyè sitwon ladan li jis pou l kapab netwaye vizaj ou. Si toutfwa ke ou bezwen eklèsi vizaj ou, li vrèman ap eklèsi vizaj ou, l ap jis netwaye vizaj ou. Nou konnen sitwon se yon vitamin, se vitamin C li ye, li vrèman netwaye vizaj ou, konnen li bon pou po anpil, e ou kapab toujou itilize sitwon ou ajoute yon kiyè sitwon, jis ou kapab ajoute ladan. Aprè sa, si toutfwa ke ou gen mask ki tou prepare nan ti sachè, m pa genyen, li fini, m jis pa ajoute l ansanm avèk li. Si ke m te genyen, mwen t ap ajoute l ansanm avèk li, jis pou mwen kapab ajoute nan vizaj mwen. Kounye a la, kisa ke m pral fè? Mwen pral brase yo ansanm, jis pou yo tout kapab melanje. M garanti w, lè w fin itilize ti resèt sa, w ap santi vizaj ou yon lòt jan, w ap santi vizaj ou yon lòt jan ki nètman diferan konparativman avèk jan ke l te ye. E si ou pèsiste, toujou itilize l jis pou kapab idrate vizaj ou. Epi, m panse ke w ap jwenn anpil rezilta. E li vrèman bon. Kit ou renmen makiye, ou pa renmen makiye, ou kapab toujou idrate vizaj ou ki ap vrèman bon pou ou. M ap brase yo tout ansanm jis pou yo kapab, tout kapab byen melanje. Nou wè? Ok. Sa yo vrèman itil e jis pou idrate vizaj ou, ou pa bezwen pil konplikasyon jis pou kapab fè vizaj ou bèl. Ou kapab itilize ti resèt sa. Ok, kounya la mwen fini. M fin brase yo ansanm epi mwen prale ajoute li nan vizaj mwen. Ok, m anvi ajoute yon ti sitwon nan ansanm avèk li. On kiyè, m ap ajoute 2 kiyè ladan. 2 kiyè. M ap kontinye brase. Si toutfwa mask ou itilize jis pou kapab retire lèt nan vizaj ou, epi pou netwaye vizaj ou, nenpòt sa ke ou itilize a, ou kapab toujou ajoute li ou lage l anndan, epi ou brase l ansanm avèk li. Kounya la, mwen prale aplike li nan vizaj mwen, epi toutalè n ap wè rezilta final. Lè m fin lave vizaj mwen, m ap montre nou rezilta final, kisa ke m fè aprè sa. Aprè sa, kisa m ap ajoute nan vizaj mwen lè m fin lave vizaj mwen, m ap montre nou tout bagay, ok? Se woutin vizaj mwen, mwen pataje ansanm avèk nou jodi a. Ok, mes chéris. Enjoy videyo a, like li, kòmante, di m sa ke ou panse. Ok, vwala mes chéris, kounya la nou kapab remake nou wè dlo sou kò mwen, sa vle di mwen fin lave. 15 minit la te menm plis menm. Mwen fin lave, vizaj mwen. Epi kounya la, m ap itilize yon ti sèvyèt, ti sèvyèt blan, jis pou mwen kapab seche vizaj mwen. Epi apre sa, nou pral wè kisa ke mwen fè apre sa. Lè mwen fin retire mask la nan vizaj mwen, vizaj mwen tèlman lejè, anfen. Vizaj mwen lejè, lejè, se kòmsi se te yon chay ki te sou, mwen te pote, epi mwen jis depoze l atè, apre sa, mezanmi, vizaj mwen lejè, epi li fre, li fre, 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 nou kapab remake, wè. Nou wè vizaj mwen? La, se yon ti bouton m gen la. Genlè gen kèk moun, m pa konnen. Nou wè vizaj mwen? Ya, se konsa. Apre sa, nòmalman, kisa ke m fè? Mwen itilize yon lwil kokoye. Mwen jis, se konsa m toujou fè l. Epi, mwen jis pataje l ansanm avèk nou. Se yon lwil kokoye mwen itilize. Ou kapab itilize nenpòt lwil ke ou sèvi epi jis pou kapab itilize apre lè w fin idrate vizaj ou, epi ou kapab itilize nenpòt lwil ke ou prefere, nenpòt sa ke ou prefere, ou jis ajoute nan vizaj ou. Apre sa, ok, mwen fini ajoute lwil la nan vizaj mwen. Nou kapab remake. Mwen fè ti avanse. Nou kapab remake. Ok. Nou wè vizaj mwen? Ok. Ti, sa se de krèm, sa se pou lajounen, sa se pou nannuit. Se de krèm sa yo mwen itilize pou vizaj mwen. Epi, sa ke m ap fè, m ap pran ti kas, nou wè. Ke yon pwodui Avène li ye. Pwodui Avène. Ok. Mwen ap, ya, se ti krèm sa ke mwen itilize. M gen youn pou nannuit, youn pou aswè, youn pou nannuit, youn pou lajounen ke mwen itilize. Epi mwen jis ajoute li, epi mwen pase nan vizaj mwen. Toujou bay ti vizaj ou masaj, epi lè ke ou fini idrate vizaj ou konsa, epi kite vizaj ou repoze, epi w ap wè rezilta final sa ke ou sot fè a. W ap wè rezilta sa ke ou sot fè a, epi bay vizaj ou tan, bay vizaj ou lè li, epi, ya, epi w ap wè rezilta final. Ebyen, se la m ap mete yon fen nan videyo a, m ap di w mèsi paske ou te pran tan ou, jis pou w te kapab gade ti videyo sa ansanm avèk mwen jiska lafen. Epi, se te ti resèt sa ke m te pote pou nou, ti engredyan ke nou itilize nan kwizin lakay nou, nou kapab fè po nou bèl, idrate vizaj ou ansanm avèk li. Epi, ya, se tout sa. Mwen jis kite li repoze, epi dlo cho a, anfen, dlo cho a, mwen itilize li, epi pandan 5 minit, m bay vizaj mwen vapè, vapè la, epi pou jis po yo kapab ouvri, epi pou m te kapab bay vizaj mwen medikaman. Alò, se te konsa ke mwen te reyalize woutin, e kòman m pran swen vizaj mwen, woutin vizaj mwen pou nou, se te konsa, mwen jis reyalize li trè senp. Se pa yon bagay k ap koute w anpil lajan, ni se pa yon bagay ke ou pral plede achte souvan. Ou kapab toujou itilize yon ti bokal jis pou kapab ajoute rès la si toutfwa ou pa ta vle jete rès sa ke w itilize a, ou kapab itilize li pandan tout semèn nan, epi ya, chak swa, le swa lè ke ou pral dòmi, ou jis itilize li anvan w al dòmi, anvan 15 minit oubyen pandan 10 minit, anvan 10 minit ou ajoute li nan vizaj ou, epi ou kapab ou alèz, vizaj ou senp, san tach, san anyen. Ebyen, se la m ap mete yon fen nan videyo a, konnen ke like videyo a, kòmante, epi abòne a chanèl la. Se la ke m ap mete yon fen nan videyo a. Se te avèk ou Camille Recette Lakay. Ciao, ciao. À bientôt. Je vous aime.